prèske 2 a 3 zèdtan depi m kanpe la m ap tann ou. Paske m gentan konnen depi m te wè w anndan w t ap soti kanmenm. Bon, kisa w fè la? M kwè se andeyò m panse w t ale mwen menm. M kwè se andeyò tou papa w te voye w. Sa w ret ap fè nan kapital la? Bon, monchè, si m di w kijan bagay yo vire nan men w, ou p ap kwè m. Paske kòb papa m te ban mwen an, pandan m ap desann pou m al pran moto pou mete m nan stasyon, monchè, m p ap ba w manti, se Okay m ta prale. M di si m pa al Okay, m pral Okap. Paske la fò m jwenn yon bon ti grenn kanmenm. M kwè pandan m ap desann, gon nèg ki annik frape m, papa. Tout kòb volatilize. Kounye a la, se nan lari m twouve m ap siye machin pou m ka jwenn kòb pou m manje, paske papa m te gentan di m pa tounen vin kote l vin mande l lajan. M pèdi 70 000 dola. Kote w wè m ap travay lan, frè m, m oblije ap degaje m la. Depi lè m rive lòt bò a, menn, m p ap ba w manti, moun yo, yo maltrete m. Bon, an palan de madanm ou, madanm ou maltrete m anpil. A monchè, a monchè, kote m jwenn a madanm nan? M felisite w, ou gen gou. On bèl fanm, on bèl fanm. Non, patwon. M vin apre w. M pa gen fanm, patwon. Men li di m w ap travay nan gwo biwo, menn. Ki biwo? Patwon, m wè ou k patwon, men pou tande m ap travay nan ki biwo, patwon? E ou k biwo m, e pa pwòp biwo m wi, patwon. M ap mande w yon sèvis. Wè depi w rive nan kay la, kote m ap travay la, pa janm di kiyès mwen ye. Met sa byen nan tèt ou. A vos ordres, chef. Pa janm di kiyès mwen ye, paske ou te ban m yon prensip, m aplike l. M pa janm koute ògèy mwen malgre tout sa y ap fè, m aksepte. Klè, klè. Papa m pa janm mande pou mwen? Patwon l p ap pa mande pou ou. Kisa l di konsa? Bon, m tande l ap plede rele w, li pa janm ka jwenn ou, patwon. E answit, gon nèg ki te vin pale lakay la, yon gwo nonm, gwo fal, misye vin pale, e sa k fè w wè patwon an vin oblije ban m misyon, patwon an di al vin chèche w, pou m al chèche w kote w ye wi papa. Misye vin di konsa l wè w ap bwote dlo nan lari, li, bon! Misye vann ou. Se mwen k di patwon an, misye ka s on digoud marinad li bezwen, m di patwon an bay misye yon digoud pou l manje marinad li. E sa k fè patwon an vin pa kwè. Bon chans pou mwen, men m al kwaze w la. Non, pinga w janm di papa m ou kwaze m. Pa janm di papa m nan ki sitiyasyon m twouve m. Oke? N ap pale ankò. Enben, patwon, nou la wi patwon. Enben, pa gen danje non. Wi. Pridan wi menn. M kontan wè w patwon. Pa janm di papa m kote w wè m. Jamè patwon! Jamè! M tou wè w la, m tou bliye patwon. Omwen kounye a m fè yon ti pale a misye, m santi m libere. Men m poko janm ka konprann tou nan ki nivo patwon an rive la kounye a. Men m te di misye tou piga l kite ògèy li mennen l. Men se pa ditou m te di l konsa al fè jeran kay moun. Se kalte m konnen vye fanm sa yo rele Paola sa, kalte fanm sa pèt mèl. Bon, mwen m pran desizyon mwen menm pou m fè kouvèti pou misye. Epi e patwon m. M dwe l sèvis. Patwon, ekskize m wi silteplè. Wi. E se yon dam ki t ap mande pou ou deyò a. Alò, se manman w. Alò, lefè ke w konnen, apa de moun k ap travay isi a, moun ki la pou fè netwayaj, moun ki la pou travay kay la, an palan de menajè yo, answit, lòt moun ke ou menm pèsonèlman ou ban m dwa ke depi yo vini, ke m ka kite yo rantre vin kote w. Kounye a manman w te bezwen w patwon. Hey! M pa konprann sa l te ye la. Kounye a w ap dòmi gran jounen sa? Madam. Lè fini sou kanape sa ankò? Bèt ou bezwen lage sou li Alex? M gentan fin fè tout travay madam. Ou gentan fin fè tout travay? Gen bagay sa isi a? Tande byen, kilè m te di w m te gen manman? Pa gon èt imen ki egziste k pa gen yon moun ki te pouse l met sou tè a depi se moun ke l ye. Ok, m te pran w met isi a, e pa pou w te fè bodyguard mwen, men pou w te kapab vin fè m lamoral, pa vre? Kounye a w ap vin pale m de yon dam deyò di w ke se manman m, mwen k te fè w fè konesans avèk manman m? Hey! Patwon, ou Mèlkisedèk ou ye? M pa konprann sa w ap di la. Bon, patwon, poukisa yon nèg tankouw gen nan menw epi ou refize ede manman w. Tande byen sa m pral di w la. Lè m te nan mizè lan, m pa t jwenn ankenn moun non k t ap ede m. Kounye a e pa pandan m gen tout byen sa yo, kounye a w ap vin pale m de yon moun deyò di w li se manman m. Mwen menm m pa gen manman, m pa gen papa, oke. Madam, kote w prale w byen fre konsa? Oh! Ou soumoun, ou soumoun, ou soumoun anpil. M pa t konnen w nan eta sa non. Chen fè w kochon ba w tete. Pou m ap sòti ou gen mwayen ap mande m kote m prale. Men madam, si w ap soti m ka Ou poko konprann sistèm isi an deja? Men si w gon pwoblèm nan lari a madam. Si m gen pwoblèm nan kisa w ka ede m? Manman m ou ye papa m ou ye? Non, fò m ka di madam Liliane men ki. Ban m di w cheri, ou konn sa k pase m gen kèk kilòt m sot degaye anndan pou m te ka mete sou mwen. Al mete yo nan valiz la, rekase tout rad mwen yo, sa w ek chifonnen repase yo. M ap vini, rad jodi gason sou mwen. Si manman m mande w kote m ale ou pa konnen m sòti. Kòman w fè sezi a? Ebyen pa gen pwoblèm non. Fè l antre, epi pou wè si w pap fout pèdi djòb ou a. Excusez-moi, votre honneur. Ou vin pale m de manman, manman. Mwen menm, m di w sa deja, m pa gen ni manman ni papa. Vin gate san m la. Alex, fon ti chita. Wi, madam. Wi, madam. Kot Paola? Ah, madam Paola, li apèn soti. Oh, Paola soti. Ki kote l ale? Mwen mande l kibò l prale madam, li pa vle di mwen, li fè m wont. Oh, kòman Paola fè ap soti Alex, ou la ansanm avèk li, ou kite l soti san ke l pa di w ki kote l ale? Non, m mande l wi madam, li fè m wont, li di m yon pakèt jouman wi madam, tout sa. Ou pa t sipoze kite Paola soti Alex. On lari tou pa bon pou on timoun pran lari l sòti pèsòn moun pa konn ki kote l fè. Like that? Konsa menm? Konsa? Konsa kisa? M gen adrès travay ou m pa ka vin ladan l, m pa ka vin konn biwo. Ce n'est pas la peine. Omwen ou gen nimewo m ou ta rele m ou di m konsa w ap vin kote m. Ey, ban m di w yon grenn bagay cheri, travay sa w ap gade la, se pa travay manman m a papa m li ye non. Men w enpòtan ladan l? Ou panse yo pral fè w nenpòt bagay? Menm ke m enpòtan ladan l. E sa k fè pandan moman sa yo la m chwazi ponktyèl nan travay mwen. Paske pou le moman, patwon an l ap chache kòman m ta di sa, on tou vid a nenpòt ki moman pou ke l revoke m. Bon, madam, si se pou mwen, m pa t ap kite l ale, men li fè m wont, li di m l ap soti granmoun. Si w mande m pou li, di li pa konn kote l ale, sa bon. Bon, Paola sa ap banm pwoblèm. Pwochèn fwa Alex, depi m pa la, Paola ap sòti, ou pa gen dwa kite l sòti. Pa kite l sòti. Oh madam si e si li e si li bat mwen. Kòman pou l bat ou a? Paola pa ka bat ou, ou pa timoun Paola. Se mwen k pase w lòd la. E m ap fè l konn sa tou. Pwochèn fwa l ap sòti, depi w la avèk li, fòk li kon ou menm ou konnen ki kote l ap fè. Depi l pa ka di w ki kote l prale, li p ap sòti. E w pa gen dwa kite l sòti. Ok, dakò. Twòp pale anpil cheri ann al moutre m biwo w la. M pa ka alèz nan travay mari m. Woy! Bon finalman maten an m pa konnen kòmsi m ta di ou vle e kòmsi w vle fin avè m nèt. Si misye gen malè li wè m vin nan biwo avèk on moun san ke m pa t prevwa l. Gade nèg sa bon kòlè ka moute l sou mwen wi. Cheri, on moun enpòtan w ye yo pap janm revoke w. Ok, woy, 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 tande twòp pale anpil bebe mete m banm fon ti benyen bèl pisin sa k gen la. Gade bebe dlo a bèl mennen m pou m benyen cheri m bezwen oh mezanmi bebe fè m benyen non cheri. Ne cours pas après le ver chérie, tu vas perdre le diamant. Gen pi bèl kote ankò m ka mennen w. Madam Liliane, gon bagay wi m te vle pale ansanm avè w. Kisa l ye la Sonia? Konsènan de jenòm k ap travay la. An palan de Alex. Kòmsi m wè jan nou trete l la, tretman nou ba li, alò, pa fòseman ou menm non, men konsènan de Paola. Ok. Paske nan venteyinyèm syèk sa, yon moun k ap travay, m panse travay rete travay, e pa rete moun nan rete avèk nou. Gon fason w trete yon moun k ap travay. Ki bò? La pa sanble m? Woy cheri, tande, m pral di w yon dènye bagay ki rive isi a dènyeman. Ou wè Vladimir Poutine, bon zanmi patwon an, prezidan Larisi. Misye vin la, li deside pou l al benyen nan pisin nan. Patwon an di non. li p ap dakò moun ki enkoni. Enben, kibò w ap mennen m? Kibò w ap mennen m? Kibò w ap mennen m? Ok cheri, e sa m, e sa pou w di m, m pral mennen w yon kote la, omwen w ap rive w ap santi w alèz, w ap anfòm, w ap benyen san pwoblèm. Ou dakò baby? Ah cheri, ah. Se pa fòt mwen. Se patwon an pa dakò enkoni benyen ladan l. Fò m al kondwi w cheri. Ok mi amor. Wi, avè m vin la m ap gade jan Paola ap trete Alex. E jenòm nan te swaf dlo epi li vini, li vin mande yon goblè, li vin mande l yon goblè pou l bwè dlo. Epi m wè se mwen, li mande m si m pa gen yon dola pou m ba li, pou l al voye l al achte kèps pou l bwè dlo. M panse menm si nou te ka pa, tankou pa ba li nan goblè ke n ap sèvi, men nou te ka ba li yon goblè pou li menm, pou l bwè dlo. Bon, mwen konprann sa ke w di an vrèman wi Sonia. Men pou sa ke ou eksplike m la mwen pa janm okouran de li. Pa okouran de bagay konsa. Sa vle di ou pa janm okouran jan Paola ap trete l? Non, sof ke mwen konnen 2 moun sa yo toujou nan diskisyon men pafwa m pa okipe yo paske se 2 jèn yo ye. Men Alex tou, bon, mwen prèske gade l tankou se pitit mwen. Mwen pa gen oken pwoblèm ansanm avèk li. Men mwen pa okouran de bagay konsa. Bon, valè goblè k genyen nan kay lan, ki pwoblèm pou m ta genyen pou Alex bezwen bwè dlo, se 5 goud pou l al achte, kòman sa l t al achte? Pou l bwè dlo. Pa t ap janm fè yon bagay konsa. Wi, m panse ke menm si nou pa ba li nan sa n ap sèvi nan, men nou te ka ba li youn pou kont li. James! Apwoche. Tande non. Gen kèk jou mwen te ba w yon misyon, men w poko janm ban m okenn rezilta. Sa k tonbe? Je l'ai cherché partout, patron. Men malerezman jiskaprezan, okenn repons. Kòman sa? Denyè se kote m konnen m pale avèk plizyè moun, m al dèyè misye malerezman m pa janm ka jwenn misye. Ou chèche tout kote? Wi patron. O se sa misye te vin di w dènyèman an. Misye ou pa wè pil cheve nèg la nan tèt li patron. M pa t di w misye son nèg se kòb li te bezwen patron. Ban m di w, ou wè lè moun vin travay lakay mwen, Mwen pa janm ba yo veso pa yo. Se moun yo ye. Mwen pa fè sa. Men Paola pa konsa li menm. Mwen pa chita nan kay. Lè m pa la, kòman m fè konnen nan kisa yo manje, nan ki goblè yo bwè dlo? M pa nan fè bagay konsa. Yo la, tout moun pran, bwè dlo, pran veso manje. M pa gen abitid sa bay moun veso pa yo pou yo sèvi. M gen enpresyon jan Paola trete li, m pa kwè menm manje l kite l manje nan manje k prepare nan kay la. Bon, mwen pa okouran. E Paola pa la, m ap tann Paola vini pou mwen menm pou m kesyone l de sa ke w di m nan e pou m korije sa. Paske mwen menm m pa vle jan de bagay sa yo pase lakay mwen avèk moun k ap travay, moun yo travay fòk yo manje e fòk yo gen yon bon tretman tou. Byen ok, m swete ou aranje sa, ou mete lòd nan dezòd. Ok Sonia. Mèsi paske ou mete m okouran. Jan w wè misye te vin chita l ap pale ansanm avè w la, w pa wè se yon nèg se kòb li te bezwen k fè w wè misye te vin ba w pil pawòl sa yo patwon. M swete ke sa w di m yo se verite. Patwon, akwa sa bon pou m pou m ap manti avèk moun k ap sèvi m? Pou moun k ap ede m viv alò? Hum. Ebyen ok. Kòm ou di w chache. Kòm ou di w chache. Partout et ailleurs patwon. Partout et ailleurs. M wè m rele w e fransè sèlman w ap pale. Bon patwon. M tande lè mesye Alex ap pale anndan. Ok. Ebyen, reprann travay ou nou. Mèsi patwon. Dakò. Ooh, m santi m bouke. Tout jounen son Paola, Paola se li menm k ap dirije m. M gen enpresyon lòt semèn nan Paola ap fè m mache SS nan kay sa. M bouke. Bon. Bebe, ou pa ban m jou non. Kounye a mwen. Bon men nou ansanm la. Oh oh, jou pou w mennen m nan pisin nan, m pa ka tann bagay sa ankò. M pa renmen sipliye w pou bagay sa yo non. Ou pa konnen pou fè yo. Baby, ban m di w. Se pa w menm ki pou raple m devwa m. M konn devwa m e m konn tout sa pou m fè pou m rann ou erez nan vi w. Ebyen poukisa w lan konsa? Men, tande, tout sa pou fè nan vi a, fòk kondisyon yo reyini, pa vre? E depi, èske depi ke m gen nan men m, m pa toujou make sure m ke m reponn avèk bezwen w? N'est-ce pas? Hum? Reponn cheri. Ok. Men malerezman, pou le moman yo poko peye m nan travay la. E sa k fè w wè ke m pa ka fè anyen ditou. Se sa k ap ban m pwoblèm. M pa ka fè anyen ditou. So, m ap make sure m ke nenpòt lè yo peye m pou ke m kapab fè sa. Men, a une seule condition. Make sure ke w pa mennen sitwayen sa m wè la, eleman sa m wè la deyò non. Ah, pa enkyete w. Kwè e manman m ki fè ti nèg sa tounen yon pongongon tout kote m ye m wè l fè l ap swiv mwen an. Mwen m fè yon jan m fè manman m voye l ale, mwen m pa sipòte l. Non, tande. Ou konnen isi a m gen dwa isi a. M pa dijere misye moman sa yo. Sèl bagay bon menm avèk manman m pral pale la fò Wi m pral kreye yon mwayen, m pral kreye yon mwayen kanmenm pou m fè, m wè manman m genlè renmen l, m pral fè manman m voye l ale. Ou mèt, ou pa bezwen enkyete w cheri, trè byento w pap wè misye la. Ey, banm di w, prepare w. Wè, met 700 dola anndan, nan tiwa kwafèz mwen an, pou m pa wè l. Se dènye bagay pou te fè, pou te bay isi. Madanm, mwen, m pa konn al nan chanm moun non, madanm. Cheri, m pèdi 700 dola, se ou k pran l. Ou toujou ap achte bagay de mak pou mete sou ou isi a, tankou moun ki ret, ki pitit manman m pa konn oubyen nonm mwen isi a. Madanm, depi lè m vini an, m pa achte bagay sa, e bagay m te gen nan malèt mwen. Sa w ap di m nan pa gade non, w ap ban m 700 dola m nan wi, Alex. Men madanm, m pa konn al netwaye chanm ou, si sèvant lan pou mande bagay, se sa m konn nan bagay kòb ou pèdi a. Cheri, m pa bezwen konnen. Ou gen 2 chwa, swa w ban m kòb mwen oubyen w kite isi a. Ki 700 dola? 700 dola ayisyen? Bon, e w k vòlè l w ap mande m ki 700 dola, w wè m sanble a fanm ayisyen? Men madanm, m di w m pa pran kòb, ou ka al nan rad mwen madanm fouye pou wè si. M pa gen anyen m pral fè pou ou, se vòlè w ye, ou gen tout taktik ou, lè w vòlè kòb ou, yo konn tout sa pou w fè ansanm avè yo. M te gentan di manman m pa kite w vin la, pa kite w rete isi a, depi lè m te wè rad sa w t ap mete, telefòn sa w te gen, ou pa te ka lòt nan lòt bagay ke nan gang. Bon madanm, ou ban mwen telefòn. Cheri m pa bezwen konnen, ou wè kòb mwen w ap ban mwen l wi, w ap ban mwen l m pral tou di manman m, ou wè ou gen jiska jodi an la pou ban m tout kòb mwen. Men madanm, ou ban m yon premye telefòn, li pa bon, ou ban m yon lòt ankò, mwen, kote sa m pral fè a 700 dola ameriken? Mezanmi oo. Kote m pral jwenn kòb sa la? Papa, fiston. Wi. Monchè, men kòb la. 70 000 dola. W ap, m ba ou l pou w kapab degaje w kote w prale a pou ti tan ou pral pase a, pou ke w pa gen pwoblèm lajan. Men sèlman, si w panse ke w pral gaspiye kòb sa, e aprè w pral rele m pou di m kòb ou fini, m p ap fè anyen pou ou. M ap ba ou l, degaje w pou w jere l, pou w pa nan rele m pou w di ou gen pwoblèm. Paske depi se pwoblèm lajan w ap pale avèk mwen, m p ap okipe w. Men papa, si m gen yon pwoblèm, ou ka ede m, men ou byen papa. Si w gen yon pwoblèm m ka ede w. 70 000 dola ameriken nan men w wi. E pa 70 000 goud non. Pa panse se yon pye bwa m souke anpi yo tonbe m ba w l la non. Bon, bon papye la papa mwen mete la non. Oh. Kouman w fè nan bagay sal sa w ap pran pou mete kòb la? Non papa mwen m ap alèz ladan l, m pa vle moun remake m, ou konprann? Oh oh. Kite l nan sa papa. M pa vle la papa. Pa gen moun k ap panse kòb ki nan sa non papa. Ebyen ok. Ou konprann? M pa vle mete bagay nan bèl bagay epi pou m al gen kontwòl non. Ebyen ok. M pral nan chanm mwen papa m al abiye m epi m ka ale. Pa gen pwoblèm. Pa bliye sa m di w la, depi e pwoblèm ki gen bay kòb ladan l, pa rele m pou sa. Bon papa m te di m avan m soti an, pa rele l pou bagay ki gen rapò avèk lajan, paske l pap ede m. Kounye a kote m pral jwenn kòb sa la?